Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl 13 jiyè 2019. Lekti nou se nan Sòm 142 vèsè 4. Voye je ou toupatou, gade byen, tout moun pran pòz pa konnen m. Pa gen yon moun pou pwoteje m. Pa gen yon moun pou pran ka m. Tit meditasyon an, Ki dènye fwa ou te bezwen yon moun ede w? Pandan mwen Sendomeng lan, sa gen 3 zan kote ke mwen t ap viv pou kont mwen nan yon kay kote mwen te gen biznis mwen. Mwen konn ap reflechi anpil, mwen santi m pou kont mwen. Pèsòn moun nan zòn nan pa rekonèt ki moun mwen ye. Sa te rann mwen vin panse ak mwen sèl, okenn lòt moun pa regade m, se sa wi ke m te di. Ebyen, sa ke mwen di a bloke mwen. Li fè m pa ka wè anpil lanmou ki antoure m kote ke m ap viv la. Nou pa ta imajine nou sa kote ke te gen yon chen nan lakou an ki se pou patwon an, sètadi mèt kay lan, ki toujou vle jwe ansanm avè m. Mwen jwenn yon mesaj enpòtan nan men yon vyèj fanm ki sèvi m pou jiskaprezan. Mwen obsève zòn nan anpil avèk anpil atansyon, sa pèmèt mwen aprann anpil bagay de li. Sa fè m santi ke mwen pa janm sèl. Bondye renmen mwen, li koresponn mwen, e li satisfè nesesite m yo, e mwen rekonèt pa Dye. Li konnen mwen, li konnen lè m leve, lè m kouche, lè m ap soti. Li toujou pran swen mwen, e l veye sou mwen toulèjou. Pafwa ou konn yon kote w ap plenyen pou jan sa di pou ou. Ou konn nan yon sitiyasyon ou konn ap plenyen bay tèt ou pwoblèm, trakase tèt ou. Ebyen petèt se yon leson w ap aprann ou lekòl nan men Bondye. Kote ke Bondye ap fòme karaktè w, l ap fòme kapasite w. Ou jisteman dwe rete trankil e mande Bondye kisa li vle fè w aprann nan sitiyasyon sa a ke ou menm ou ye an. Ou pa gen pou ap bay tèt ou okenn pwoblèm. Ke Bondye beni nou an avantaj.